Bonswa, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Kòman nou ye tout fanatik Ayiti, Pwodiksyon Lakay TV, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye, kòman nou pase fèt Nwèl nou, kòman nou pase 24, 25, kòman nou pase, m rete kwè, pa la gras de Dye, tout moun anfòm. Konprann, tout moun anfòm, m rete kwè ke tout moun oke pa la gras de Dye. Son sèl bagay m ap mande nou, jodi a m jis fè ti videyo sa, se jis pou m mande nou yon ti eskiz pou videyo a. M ap mande yon ti eskiz pou videyo a paske gen ti pwoblèm ki fè feyton an pa ka travay. Nou konprann, gen ti pwoblèm ki fè feyton an pa ka travay, ki fè nou poko jwenn katriyèm feyton an. Konprann? Se jis ban m yon ti tan, paske nou konnen nan moman sa, se moman fèt li ye, so, e aktris yo gen ti aktivite yo. Se kòmsi ou konnen nou pa ka entèdi moun yo nan ti aktivite yo, fòk moun yo fete, nou konprann? So, menm lè m konnen n ap soufri, so, n ap fè yon ti eskize nou tou piti, yon ti eskize tou piti, mande nou anpil eskiz, tout fanatik yo, tout abòne nou, mande nou yon ti eskiz. So, se jis nan semèn k ap vini, semèn k ap vini, m rete kwè mwa janvye, mwa janvye, nan lè sa a, n ap ka jwenn tout rès feyton yo. E m rete, nou pral kontan paske m gen anpil nouvo pwojè pou nou, anpil nouvo pwojè, nou pral kontan. Bèl bagay, m gen anpil bèl bagay prepare pou nou. So, fè kè n poze, tout moun ki te abòne yo, pa dezabòne, nou rete konekte, epi pataje, pataje, pataje videyo pou nou ka jwenn anpil travay sou chanèl la. Paske chanèl sa, nou pral byen pase sou li, nou pral jwenn anpil bèl bagay sou chanèl la. So, m rete kwè nou gen yon aktris la ki vle di nou kèlke ti bagay, kèlke pawòl. So, m ap prezante nou, m ap prezante nou Nathalie, so, ki vle pale avèk nou. So, m konnen se fanatik Nathalie nou ye. Ah, nou konnen m pa t la, m la. Bonswa, bonswa, bonjou, bonswa, sa va depann de lè n ap gade videyo a. Kòman nou ye fanatik mwen yo? Nou anfòm? E Nathalie, wi. Nathalie renmen nou anpil, e m konnen nou renmen Nathalie. Pwoblèm ki genyen ki fè nou poko janm fin jwenn rès bout feyton Move Zanmi an. Ou konnen nou nan mwa desanm. Anpil moun, sa k ale Ayiti, sa k ale nan kanp, k ale wè fanmi yo, yo pa la pou nou grave videyo a, pou nou ta kontinye jwenn rès bout feyton yo. Nou mande nou yon ti pasyans tou piti. Moun ki te abòne, pa dezabòne avèk chanèl la, paske m konnen renmen Nathalie anpil, nou p ap fè sa, pa vre? Ebyen, Nathalie swete nou Joyeux Noël et bonne année 2021. Ke Bondye gade nou, li beni nou, e li pa kite nou malad, li ba nou sante. Paske si n pa gen sante, nou p ap ka like pou Nathalie. Nathalie renmen nou anpil. Gade timoun, nou konnen m pa ka ret deyò ta. Manman m pral pale, li fin fè ta. M renmen nou anpil. M ale, paske timoun pa ret deyò ta. Manman m pral pale anpil, lè m rive la granmoun nan pral pale. M ale, bye bye, bonne soirée. Ok, fanatik, se jan nou wè Nathalie di, so, nou bon, yon ti pasyans tou piti. Bon, yon ti pasyans, yon ti pasyans, pa depasyante. Paske m ap travay pou nou vrèman, m ap travay pou nou. So, yon ti kal pasyans pou nou ka jwenn tout rès feyton nan semèn, pwochèn semèn k ap vini, ki se mwa janvye. Nou pral jwenn chak 3 jou n ap jwenn yon feyton, chak 3 jou, chak 3 jou n ap lage yon feyton. Se sa k fè m prepare yon nouvo pwojè, se jis pou n ka jwenn chak 3 jou yon nouvo feyton chak 3 jou. Konprann? So, yon ti pasyans m ap mande nou, ke nou konnen m renmen nou anpil, m renmen nou anpil. Abòne avèk chanèl la, pataje, jan de Nathalie di a, Nathalie konnen, Nathalie renmen nou anpil. So, e m ap salye tou tout aktris ki fè pati Haiti Production Lakay TV, m salye nou tout. M salye nou tout, bon kouraj, ke Bondye pwoteje nou tout pou nou ka gen anpil fòs ak kouraj pou nou kontinye jwe feyton. Dakò, m salye nou tout, tout fanatik mwen. Yon gwo salitasyon pou nou tout. Dakò, m ale, bye bye. E nan semèn k ap vini, baton, n ap lage feyton chak 3 jou. Dakò?